Sa m fè sa? Atè a w ap pran zanmi m. Baz, jan m di w kòm Atè a zanmi m, atè a zanmi m, m pa gen kabann pou m vin bay moun sal la zanmi m. Oh oh, yon bèl ti dra blan sa, m pral pran sal li mwen. E ou gen chans tou wi, wè si dra sa te pwòp, m pa t ap ba ou. Wi, dènye prensip. Isi an, w ap leve a 4 è di maten. Oh, 4 è ou di menm? Bon, gen chans m pa di w 3 è w ap ranse la. Men, ok, èske ou menm a 4 è w leve? Ou wonfle twò fò, nan mitan nwit lan, mèt minwi m ap mete w deyò. Ou tande sa m di w la byen pwòp, frè m. E telefòn ou, ou konnen depi l sone, li fè m pran tan, m ap sezi l oubyen m kraze l. E si gon moun ki enpòtan k rele? Monchè, sa pa gade m, zanmi. Sa pa gade m frè m. Epi frè m mwen se benyen m pral benyen la ou mèt kòmanse enstale w fè de bri w ap fè a la zanmi m. Ah baz, prensip yo se baz, pa m di w menm, tèlman mwen te chaj, m pa gen bagay M pa genyen zanmi m, m pa genyen frè m. Bon ou gen kouran. Zanmi m m pa genyen. Ou pa chaje? Non. Alè se men nou gon moun mesye rele, gen bagay m poko di w. Kouran nan kèk mesye. Ban m di w. Zanmi e wout deyò w bezwen mwen moutre w? Ah baz, koute m non menn. M pa kwè w ap pèdi zanmi. Frè m ou ye baz. Banm di w menn. Bon, wè, konsènan nan lari a, banm di w pou ki rezon menn. Se yon patnè m ke m te lakay misye menn. Bon, depi lè a, misye mete m deyò nan kay la menn. La menn, misye mete m deyò menn, men se pou yon fanm, yon fanm te renmen avè l depi avan, misye vin renmen ak fanm nan. La, lè m vin kwaze avèk misye, menn, misye renmen ak fanm nan. Fanm nan menm ki te tèlman renmen l menn, fanm nan oblije kite misye retounen avè l. Kounya misye mete m deyò nan kay la. Kounya mwen a la rechèch de manzè men m pa konn kay manzè menm paske m te pati kite manzè depi 3 zan. Depi se bagay ki gen nenpòt 3 zan menm. M pa konn tout foto manzè pou di m èske ou pa rekonèt manzè. Zanmi m, ban m di w. E pa dòmi ou te mande m? Ah baz, bon, bon, si w rekonèt moun nan, ou pa ka montre m li? M pa rekonèt ankenn moun bò isi an zanmi m. Bon, apa w rasis menn? Ou mère, m rasis menm wi, m te ba w vin dòmi la. Zanmi fè sa w ap fè a rapid, m bezwen al benyen pou m dòmi. Talè la, m ap montre w foto moun nan menn. Ok, ok, eh, vin non baz, vin non, m jwenn foto a menn. Eh, manzè rele Niniva menn. Men foto manzè. M pa konnen. Baz, manzè e moun bò sa li ye wi. Monchè m pa konnen zanmi m. Baz si w konnen w di m. Wè si w konnen baz, aprè w di m pa mande dòmi lakay mwen. Zanmi m mwen pa konnen. Ou tande sa m di w la? Mande yon lòt moun. Men baz, a kondisyon, m pap ka dòmi atè. Non, anben w ap deyò. Ou pa ka dòmi atè w ap deyò. Men baz, m reziye m frè m. La fè longè w mèt debare li toujou. Gwo, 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 a vle di baz, gwo nèg se leta frè. La nèg la di w depi telefòn ou sone. Mwen baz, m di w men, mwen m di w m pap ka pran atè papa. Men sa e lakay ou zanmi. Lè m di w men, ba m zòrye men. Sa pou fè zòrye a? Epi w gen rad sou po w, w ap ret sire yo, w ap fè yo fè zòrye, ap gen valiz zanmi. Fò m ta benyen baz. Kibò? Gen rivyè isi a zanmi? Ay men nou cho men, banm sou men. Sa pa gade m zanmi. Depi yè men mwen nan lari. Sa w te di m deyò a? E pa dòmi w bezwen dòmi? Wi dòmi men. Yo zanmi w fè m pale twòp ou fè m ap mete w deyò la papa. A monchè baz, banm ti men. M pa genyen zanmi, m pa genyen. M pa genyen frè m. Men baz banm di w men, m son nèg m fatige men, lè fini m pa m pa mande m fanm. Lè w soti nan dlo kounya nan kisa w pral mande m aprè sa? Baz, m reziye m. Ou san lè mande m manje tou? Men baz, banm di w bagay menn. Depi lè m nan lari menn. Lè fini afè pa leve 4 è a menn. M pa konn abitye leve nan lè sa yo non menn. Mezanmi sa pa gade m. 4 è bò isi an kòmanse fè klè zanmi m toujou gen kouran. Èske zòn nan pa pyeje menm? Toujou gen kouran zanmi. Mwen m pa ret nan nenpòt zòn. Sa e nan yon zòn rezidansyèl ou ye la zanmi. Ou pa ret nan nenpòt zòn la zanmi. Epi zanmi m, m ap tounen la pa kite m tande w ap wonfle twò fò nan kay la. M pral fon ti benyen nan douch lan la. Amen. Tèlman mwen ti chay bezwen. Sa va gade mwen zou deja wi zanmi. Baz wè men si w chay te nan men w. Bon ti chaje pou sot montre m foto. Ah monchè, a vle di prèske li prèske li chaje. Men sa w fè etènite mesye lè w bezwen rele debri parèy ou yo, wa rele yo. Mesye, mesye. E mele mele Jezi. Chè o m ap tou m ap tou m ap tou dòmi. Nèg la fòkè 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 fòkè. Nèg la kounye a bon 4 è di maten la fò m leve nan lari a. M reziye m. Ey! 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 Amen. Ey, ey, pa mi sa gonfle. Ou bliye prensip yo zanmi m. Ah, mwen kite fon ti ti. Zanmi m, isi an zanmi, met bagay nan bouch ou zanmi m pou pa gonfle mwen zanmi m. Mwen m pa tolere nèg k ap gonfle non papa. A monchè, men kilè pou te dòmi? M mande w yon ti dlo pou m bwè, ou pa ban mwen. E sa k fè w gonfle a? Zanmi m, baz mwen, m di w mwen fè atè a menn. Sa w ap mete m dòmi? Men sa w nou fini menn. Talè w ap mande m fanm tou. 4 è. Zanmi m, zanmi m, zanmi m. M te wè m te met telefòn nan sou alam, leve, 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 leve. Lè a gentan rive menn. 4 è, 4 è, 4 è, 4 è. Monchè, mete w de. Oh! Ay! M pa di w pa gad dòmi wè m zanmi m. Zanmi m vini m al mete w. Ann ale zanmi m. Pa pran telefòn mwen. Veye baz. Mèsi anpil. Kite m, kite m pale avè w. Zanmi m gen yon zanmi m pou m al fè zanmi m. Ba nimewo nou menm. Zanmi m pa bay enkoni nimewo. Ah, w ap ban nimewo a monchè. Non, kidnapè w vin kidnape m deja w t ap. Ebyen, kiyès k ap wè bagay la? Jeran, w ap wè l kouche devan an. Se kabann li an tou devan baryè a. Fè l mete w deyò pou mwen. Ou gen chans m kite w fè tout tan sa ap dòmi. E koumanse la bagay. Madanm mwen te la la, pa t menm gen chans non menm. M avè w. Jodi a m pa sou anyen mesye. Sa k gen la MSK? Koze sesi. E bwòs sa m te pot ba ou la wi menn. Dat m tann kòb sa nan men w, m te kenbe l nan men w toujou. Mwen renmen kòb la. Kòb la non bòs. Konbyen kòb li ye? M pa bezwen gade l non. Ou pa bezwen gade l. M te di w m ap byen jere w menn. Bon m di w yon bagay SK. Kòb mwen nan men w. Ya kòb ou nan men m. M ba w yon jou ou pot mana ban mwen lakay mwen. Genlè bòs ou ka mete m cho. E mwen ki gen kontwòl lari a, Stacy. Ou gen kontwòl lari a? Bat pou m pa gen kont avè w. Epi, sèlman m di w dosye sa a, si w twò cho ladan l, li p ap bon pou ou. P ap bon pou mwen. Ou fin ban m kòb w ap pale. Bat pou m pa gen kont avè w. Ebyen, ale non, ale non, ou fin ban m kòb. Ebyen m prale wi. Men ale non. Pot dosye m ban mwen. Dosye ba ou. Ou ka mete m cho. Jodi a la, m pa ka dòmi nan lari ankò non. Patnè fòkè sa m di m t al dòmi nan kay li a, m pa ka tounen bò kot misye ankò. M pa konn sa pou m ta fè la non. Oh, te gon dam ki te ban m nimewo l wi. Gaëlle. Ok, m ap rele Gaëlle. Oh, telefòn m ap sone. Hello? Wi, se Gaëlle wi. Sonje ou te kwaze avèk yon patnè ou t ap mande yon enfòmasyon e ou te alarechèch de yon moun ki sot de Mana. Wi, se li menm. Ebyen, m ap tann ou kote ou wè chemen nou te kwaze a, men lè w rive, antre pa anndan. Paske m bezwen w ijan ijan. Anben oke, pa gen pwoblèm non. Ou mèt tann m ap vin kote w kounya la. Men dakò. Babay. Oh! M pral tou rele Stacy pou m di Stacy sa. Ou bèl tou manman. Ou kòkòt, ou konnen ou pa ka rete bèl. Ou pase wè m jodi a, m espere ou pote yon bòn nouvèl pou mwen. M pote yon bòn nouvèl pou ou kòkòt. Di m non, ou jwenn Mana? Bon, an palan de sa, ou sonje ti patnè m te di w te pran yon telefòn e di m l ap rele m nan? Si se foto a ou te montre m nan se li k Mana, m ap vini avè l pou ou. Ou jwenn li kòkòt? Wi. Waw, se li menm ki Mana wi. Men m ap pote l ba ou. M espere sa kòkòt, m espere w pote l pou mwen wi. Poze w Stacy, m di w m ap pote l ba w, se nouvèl la m te vin pase ba w. Ebyen ok kòkòt. Pa gen pwoblèm non kòkòt. M ale wi. M ap tann ou cheri. Dakò kòkòt. Ok. Hoo! M jwenn Mana. M ap tann Mana la. Lè Mana vini, m ap admire Mana. M ap bay Mana tout sa l pa t espere. Hoo! M pral byen viv nan kay la la wi. Ap gon lòt chanjman. Waw! Bonjou Tout sa m di men, okenn nèg poko rele m mesye kote m la. Bon tenten mesye. Sa k lèd la, papa m pa la pou l ta prete m kle machin nan. Oh, sa k ap rele m la? Oh, SK. Yo, SK, sa k gen la? Kisa? Kòman trip la anvwaye a menm? Yeah, yeah, ki bagay ou jwenn wap regle la? Oh, men, m gen megabayt, ou mèt voye l ban mwen, ou mèt voye, voye foto a mwen, voye foto a mwen. Depi m konnen l m ap di w. M nan zòn nan tou, m ap met plizyè nèg sou kou menn pou yo ede m jere sa pou ou. Ok, ok, ok men, m ap voye foto a pou ou men. Ya. Voye foto a pou misye, ban m kontwòl Mana. Oh oh! Kèt! Patnè sa m te bay dòmi lakay la. Oh shit! M cho. Regrèt m pa t pran nimewo misye, mesye. Kyèt mesye, epi m gentan bay Eska kòb wi. Fò m al kot Eska pou m fè Eska ban m kòb mwen. Paske Gaël gentan jere tout misyon pou mwen la. Shit man, m pa ka rete non. Bon, e pa ou k di Mana w t ap fè m pase mizè? Ah, ou konnen, lari a pyeje. Li oblije pridan. E pa mal m te vin fè w non, se yon byen m te vin fè w wi. Bon, pa m di w rezon ki koz m mennen w la, se jis depavan m nan lari. Epi aprè ou te nou te vin kwaze a. Depi lè sa a? Wi, depi lè sa a m nan lari, m pa benyen, m pa manje. Plis mwen lè a kòmsi ap fè defo la, m nan moman la, paske m pa ta vle dòmi nan lari. E lè m sonje ke ou te ban m nimewo w, jis pou te ka mete m lakay ou an, m te ka dòmi, demen se pou m prale. M panse sa pa yon pwoblèm. M pral mete w yon kote. Kay yon zanmi m ki rele Stacy. Stacy? Li pa fè w mal non. Bon non, m pa di sa non. Se jis 3 swa sèlman. 3 swa sèlman? Wi. Ou ka rete la, nenpòt lè ou vle ale, ou prale. Ok. Ben, pa gen pwoblèm, ebyen, ann ale. Ann ale non. Oh. Stacy genlè pa la. Parèt non, Stacy genlè pa la wi. Chita non. Bon. Kòm Stacy pa la m ap tou pwofite di w tout prensip mwen yo ak kèlke lwa. Ou wè si w ta vyole youn nan prensip sa yo ak lwa sa yo p ap bon pou ou. M pa konprann sa w di m la. Ou wè la se kaz Stacy. Se toujou sonje se mwen k mete w la se pa Stacy k mete w la. Shit man! E la Esther te chita wi. Men m vin la m pa wè Lèska mesye. Kyèt. E m pa konn kote m pral jwenn Lèska ankò paske e la m konn vin, e nan baz sa m konn jwenn misye. Misye pèdi kòb la wi. Epi e di m ap vin di Èska konsa pou m anile misyon an m pa bezwen misyon ankò wi. Fò m jwenn a Èska pou Èska ban m kòb la. Bon m fè la pou m wè si m pa wè misye. Prensip 4, Ou pa gen dwa gad Stacy nan je alevwa pou ta bo l. Prensip 5, Chanm Stacy pa pou ou, chanm pa w pa pou Stacy. Prensip 6, Ou wè si w ta vyole youn nan prensip avèk lwa sa yo m ba ou a, m ap met dòmi nan de je w, alenfini. Men poukisa tout prensip sa yo menm? Ou ta bezwen konnen? Wi, m ta bezwen konnen. Ou wè si w bezwen love, mande m love.